Si se vre, se pa pou papa m pou m mete m deyò, m ap mennen vye vi. Poutèt m gen twòp fanm nan lari, zanno, gwo cheve, li mete m deyò. E nèg la gen lajan pou li jete, pou li ta bay plizyè moun, chak moun 20 dola, li pa vle ban m yon goud. Men m ap tann ki danje, m te gentan rele miche, fò m tann miche pou m esplike yon bagay. Si l ap dakò pou li dakò avè m. Fò m retire yon lajan nan men papa m. Si e pa zanmi m te deja mouri nan lari a deja. Yo Blackson man. Sa k fèt dò? Sa k gen la? Bonè man. Poze. Ya. Yo jodi a man m pa t ap pran lari non man, pase m konnen depi w rele m e s on bwas man. Di m non man. Yo monchè, fò chita pou ta chita pou nou pale bagay sa man. Bon pou byen wi dò. Chita la dò. Patnè m sa k genyen? Yo monchè si m esplike w sa k genyen nèg. Mwen si m di w bagay la w ap ri. Kou fini wap asepte bagay la. Pase bay sa twò gou. Ou konn papa m mete m deyò nèg. Poutèt twòp fanm, zanno m ap met nan zòrèy mwen, bagay. Vye bay m ap met nan zòrèy mwen, mennen vye vi nèg. Miche mete m deyò nèg. E miche gen lajan frè m. Pa wè sa m fè pou miche ban m yon goud non nèg. Papa w mete w deyò men. Yo, bon si m pa pase lè m nan lari a lè lontan lè li te konn ap ban m, m te konn ap bay zanmi m 25 goud, 50 goud, sa fè m jwenn yon kote m dòmi nèg. Chen t ap manje m nan lari a wi dò. Bagay la pa bon vre non menn. Si pwòp papa w mete w deyò menn. Ake menn. Lari a vin pyeje kounya wi menn. Pa ka di. Yo, an lide pou m ap pataje avè w. Sa l ye la? Kijan pou w fè pou w ta ban m konsèy pou m al retire lajan nan men papa m? Paske w bezwen konsèy? M bezwen konsèy. Konnen. Banm wè. Men e pa konsèy pou touye non nèg pase mete m deyò e pa poutèt sa m ap rayi pou sa non menn. Non monchè banm yon segonn. Ok menn. M gon ide. Ok m ap tande w. Yon bon plan yon bon plan menn. Ou wè sa n ap fè menn. E m gon patnè pa m ki gon kòpèt. Ou konn gwo kòpèt yo. Kòpèt bay zam yo konn tire moun nan. Ya. Yow. Ou pa bezwen fè kò w kase monchè. M ap prale menn. M ap mete w devan. M ap pran kòpèt la, sa di m ap friz ou. M ap di w dwe m tan kòb. Epi ou menm pou w pran pòz w ap kriye bay sa yo, e ou pa gen lajan, w ap pran m ale kote papa w la avè w, avè m. Kounye a lè w rive, mwen menm nan m ap rale zam sou ou, m ap di m ap tiye w si w pa ban m lajan. Rale zam sou, tire menm ou di wi frè. Ah monchè, bon plan n ap fè men, non plan n ap fè. Eh, nèg, papa m se nèg. Depi w wè zam frè, kote lajan an ye anba kabann nan tou bway bay dèyè pot bò wi nèg. Ou wè plan sa m di w la bon. Men si w konnen nèg fò met segou nan kòpèt ou a wi frè m. Ou pa bezwen okipe w monchè men. Bon ou wè m ap al pran nan men nèg la m ap tou fè nèg la retire tout grenn ladan l. Nèg fò byen, bon si w te ka demoute pyès pa pyès, gen youn ki konn rete sere la moun pa konnen frè. Ou ka fè jwèt epi tande to mwen mouri bay la. N ap fè tout bagay an lòd. Te m di w, te m di w. E konbyen kòb menm w ap fè papa w ba w? Chè, si te ka ban nou yon 100 000 goud li ta fè m byen menm. 100 000 goud. Anben 50 50 li ye. A monchè nèg, ki 50 50 lan nèg? M ap ba w yon 10 000 goud nan sa w met nan pòch ou nèg, ki bagay. W ap ban m yon 10 000 goud menn? E ki bagay 50 50 la menm? Anben dja m pa ladann menn, al kote yon lòt nèg menn. Anben dja ou mèt ale menn, ki bagay. Ou te ka di m ba w yon 50 nan 10 000 goud men ki jan 50 50 lan nèg? Monchè, ann fè yon lòt bagay. 30 70. 30 70? Wi. Anben pa gen pwoblèm. Sa n ap fè? Sa n ap fè la menn, m ap tou pran la, m ap tou pase pran bagay la nan men nèg la, pou nou tou ale. Men yo, bay sa yo, menm si w wè m gen zanno nan tèt mwen. A, monchè, pa bezwen okipe w, monchè, ann ale papa. Ay, se adje mesye. Lavi sa w wè la, se yon lavi ki di. Ti bòy la byen byen la, hein. Se ke ti nèg, timoun alèkile lè w pale yo, yo pa tande. Non timoun yo pa tande. Li byen, m byen sonje l wi. Depi òtrejou, malgre sa pase vre m mete l deyò. Men m konnen sa koupe kè m. Sa koupe kè m paske m pa konn kote ti nèg la ye nan lari a la. Pi mal li te gentan ap renmen mete zanno tout bagay, ba yon pakèt vye moun l ap fè bank ak li. M di m pa dakò bagay sa yo, se moun sa yo ki ka koz li ka menm pèdi lavi ey. Kounye a m pa janm wè l, m di li depi m fin mete l deyò a, li ta tounen vin wè m, li pa pase la, kounye a mwen si te la, jan m santi m ye la, m pa menm bon la, e madanm nan pa la, li ta pase bale nan vye lakou ak mwen wi. Èke timoun sa yo, m ap pale pou byen mwen, pou laj mwen, m pa janm konn nan bank sa yo. Aktyèlman la m gen 55 lane nan tèt mwen. M pa janm konn nan bank ak jèn gason. Se sèl mwen ak konpè Chocho, nou t alèz. Tout ti bagay nou nou fè ansanm, men li te vin ale. Men m gen mwen ak konpè Rabadou la, mezanmi nou toujou la de bon zanmi. Nou bwè ti kleren nou ansanm, nou bwè tout ti afè nou ansanm. Hein, kounye a la, Pou m gon timoun pou m ap fè levasyon, pou w pa ka koute, se leve banka ke jèn gason, kounye a leve, e, pi bay, kounye a lòt semèn la, konbite, i ka vann kay lan mwen la m pa konnen. Non, m pito mete deyò, men sa fè m mal, men fò i ta pase wè m. M sonje, m byen sonje wi. M byen sonje. Si te la, se li k t ap fè bagay sa yo. Yo, papa, papa, sa fè m non, papa. Mwen se misye papa la? Sa ou gen la, Blackson? Ey, granmoun pale byen, granmoun, pale byen. Jodi a, jodi a, m pa sou san m menm. Pale byen. Desann bagay sa pou mwen. Ah, mwen, pou jan m pale, leve tèt ou m pale avè w pita. Pou jan m pale w pou, m di w, gen se de jan pou viv, ou pa dwe viv konsa. Gade kounye a, Medi, kounye, yo vini pou tchwe w, yo vin tchwe w nan kay la tou. Jodi a pa, e pa gen nan byen pale, mal pale la frè m. Mwen nan, si lajan m nan pa sòti jodi a la, kadav li ye granmoun. Kanpe m pale avè w, kanpe m pale avè w. Ki, nan ki laj w dwe zenglen dosye a yo? Ki, ki, ki? Ey, granmoun pale byen, granmoun pale byen. Non, m p ap di ankò. Ey! Pa ban m eksplike w jan bagay la ye. E, wi, w ap, tout jounen m ap pale w. Gade tray an mwen, mezanmi, gade tray an mwen kounye a la. Ou pa pè w vin rale katchabika sou mwen la. Granmoun w ap, ou pral aprann pale. Jodi w ap aprann. Ban m di w kijan bagay la ye. Yon 25 mil goud li prete m kounye a m pa janm fè m remèt li. Sa w te fè ak 25 mil goud la pita? Sa w te fè ak 25 mil goud la? Yon ti kabrit m t achte avè l la. Yon ti kabrit? Epi w achte kabrit m tout jounen m nan mòn nan m pa janm wè kabrit nan mòn nan. Kabrit la nan, e pa nan mòn nan li ye non pa. E ki kote w lage pita wè? Nan men lòt granmoun nan wa ye. Yo pa te pale, pale pa ba w pou bon kòb la. Apre sa si, si lajan m nan pa sòti jodi a ou menm a granmoun nan, mwen nan m ap tire lajan m nan sou nou. Bon m pa menm gen lajan la kounye a pita kounye a. Ou fè ti zenglendo sa, pa atake gwo katchapika. Granmoun di w pale byen avè zenglendo la. Bon, ki, bon, retire bagay la sou mwen, pita, retire bagay. Paske mwen, mwen bagay sa yo, mwen pa ka wè bagay sa yo. Bon, se li menm k ap fè lajan m nan sòti jodi a. Men, w ap kite yo touye m, w ap kite yo touye m, w ap kite yo touye m. Mwen, mwen, m ta kite yo touye w, wi. Paske lè m pale w, ou pa koute, wi. Ou ta kite yo tiye e ou menm tou, ou menm ou ta vi. Mezanmi, woy! Bon, on ti kòb m gen la, madanm mwen pa menm la non. Kounye a la pou fè m apèy fè bagay sila. Atche mezanmi, atche Bondye. Men ni, epi pote kòb la ale, pou pa te vini m bezwen w, m bezwen w. Ey granmoun, dja, dja ou fini, anndan, anndan, anndan granmoun, anndan. Tanpri pran, tande, anndan granmoun. Tanpri pran. Mezanmi.